Hello la famille, se toujou yon plezi pou m antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, m vin pale sou byenfè militon genyen sou sante bebe yo. Ki lè nou kapab kòmanse fè pire de militon pou bebe yo? Lè w fin gad videyo sa pa bliye like, pataje, kòmante. Se sèl fason ou kapab montre m ke ou apresye travay la. E si w poko abòne, le moment est venu. Militon an se yon legim ki chaje dlo ladan l. Sa vle di li kapab reyidrate bebe an. E anplis tou, li gen vitamin C k ap fasilite bebe an gen yon sistèm ki pi mati. E anplis tou, li gen fè ladan l k ap ede bebe a konbat anemi e lòt vitamin ankò pou m site sa yo sèlman. Nou kapab kòmanse fè pire de militon pou bebe yo apati de 6 mwa. Lè ke n ap fè l, nou kapab fè l senp oubyen tou nou ajoute yon ti kawòt ladan l ki gen vitamin A ki vrèman bon pou sante zye bebe an. Konsa tou, ou kapab dezire fè militon an senp pou bebe an tou. Si ke ou pat konn abitye fè l, m ap ankouraje w apati de jodi an pou kòmanse fè pire de militon pou bebe an. Li enpòtan, menm jan nou kòmanse entwodui fwi yo nan aliman bebe an, li enpòtan tou pou ke nou mete legim yo, paske pou aliman an kapab pi byen ekilibre. Se videyo sa ke m te pote pou nou, m espere ke n ap apresye l avèk yon like, sitou yon pataj, afin ke plis moun kapab benefisye de konsèy sa yo. Gen anpil manman ki bezwen konsèy sa yo, men ki poko rekonèt chanèl sa, silvouplè ede m pataje afin ke plis moun kapab konnen ti koze sou sante gwosès e mesaj ke m ap bay yo ap pi byen veyikile. Bye bye, a la pwochèn pou yon lòt videyo.